J'adore. Gen frè. Nèg la poze frè. Mwen poze vrèman. Konnen frè. Yo, ou sonje dènye fwa nou t ansanm nan? Wi. E ki to solo men. Kòman sa te pase frè? Ah? Konsa konsa manzè menm blòd menm. Ba sa vag non dò. Kòman wap bay sa vag la menm? Ou wè manzè m renmen lanmò frè. Ou renmen lanmò frè? Ou deja konnen. Depi fi a deside, pa gen anyen ki ka kanpe li. Ba sa vag non frè. E si m te konnen sa tou. Ou pito ti fanm ap baw pwoblèm menn. Yo, ou wè ti dam nan, map manje map panse avèl. Map bwè map panse avèl. Map mache map panse avèl. M wèl tout kote frè. Aprè sa mwen te pase la menn wap kontinye ap bagay sa toujou menn. M di w monchè, bon se sa mwen vle. Se pa mwen ki ka vle. Ebyen sa wap fè menn? Ou wè sa m te di w la m ta fè la. Ou pa wè sa m ta pale avè w la? Pou mwen menm kòm blòdè pa w menn, pi bon konsèy m te ka ba w frè m, se vag pou w bay frè m. Pase pi devan gen pi bèl bagay toujou. Pou m di w m pap bay vag. Ou pap bay vag. Ebyen ou kap pase mal wi frè. Kman pase mal la? Monchè pa kite misye soti kote l soti monchè vin pran fanm nan nan menm monchè. Vin pran fanm nan nan menw. Wont poukisa? Pou jan nou te ye ou menm mwen kap pase kap twaze m konsa. Si w pa tap gade m si w tap fè wè m tap twaze w. E vre? Men wi. Wè pou m pase m tankou m si m pa wè w bay serye m wont pou ou pou jan nou te ye. Ou konn pou mwen la m vòlè oubyen kèlkonk? Bon m tounen di sa ankò si w pa tap gade m si w tap fè wè m ap twaze w. Ou konprann m pa zanmi avè fanmi moun sa yo kap vòlè nèg zanmi. M pa zanmi a stil de moun sa yo. Sa w di w ap ri a? Sa k pase? Ri pou ou, ri pou ou cheri, fanm, ri pou ou. Eh, pa di. Ou pa wont. Tann nan la. E lòt ti dam sa? Wè ti dam sa. Ah cheri konnen mwen renmen w anpil wi. Bon m pa ap pase yon segonn si m pa panse avè w. E vre cheri mwen menm tou ou konnen m renmen w anpil tou. Jan m kwè m renmen w lan m pa kwè w renmen m konsa non m ta swete nou ta toujou rete konsa janmen lage cheri. Ah baby wè. Se pi bèl fanm ki pi bèl sou latè beni. Cheri m tèlman kontan lè wap di m bèl ti pawòl sa yo, m pa konn ankò menm, m pa konn sa fè m renmen w konsa non cheri. Cheri wè la lè m pat rekonèt ou lavi m te tris men depi m vin rekonèt ou la ou vin rantre nan vi m se tout lavi m se yon fyète. Waw cheri m santi kè m kontan dèske m vin jwenn ou nou ret ansanm. Lavi m pa t gen okenn sans lè m pa t ko rankontre w menm non cheri. Mwen menm tou baby. M pi dakò tèt m tout tan gen vi. Ou se pi bèl fanm. Ou kwè nan sa w di an cheri? Pa kwè cheri. M pa ta swete w rive yon moman pou w ta lage m non cheri. Ah baby ou konnen se tout rèv mwen. Se tout mwen. Dakò cheri. Se la m ta rankontre w vre Fabiola. Oh manman. Sak cho? Ah pitit m la m poze m. Ah. Ou poze w vrèman wi. Ta fon ti chita? Wi cheri, pa gen pwoblèm. An palan de sa, kòman w ye menm manman? M la, m poze w konn. Kòman lòt medam yo? Yo poze. W ap fè limena, ou toujou bèl ou menm fanm sa. E pa pase w. An palan de sa, e Rosalie? Avan ou mande m pou Rosalie a, m wè w byen poste w la, yon bon ti gason, yon bon ti jènjan w la sa. Pitit, m pa kache pale w, m tèlman renmen nèg sa. M pa konn sa k fè mwen renmen mesye konsa menm non pitit. Mon cheri, sa w fè nan telefòn nan la? Yon jalouzi? Pwoblèm. Ah manman, m toujou konn sa ou menm. Hey! Ba yo mele. Jezi papa. Ou toujou renmen vin la epi pou gad afè moun. M tèlman renmen ti nèg sa. M te prezante Rosalie li wi. Se vre. Sa se mwen ki te manke. E m ap mande w pou li, ou pa di m anyen. Ah Rosalie la pitit, li la, li la. Kòman l la konsa? M pa konprann jan w ap di ah Rosalie la l la. Ah nou pale anpil la, nou rezoud pawòl nou twa ki la. Ou ka, ou ka. M ka kisa? Oh oh! Gen yon foto m ap mande w pou nou fè a nou twa, w ap asepte? Ann fè l nan sa. Sa w fè la pitit? Eskize m. Ban m kontinye la. Sa k pase la? Ou pa wè nou prèske menm koulè, ou pa wè pye nou menm koulè? Oh, se gason fou nan mitan, ou pa wè la li pa gen sans konsa? Non, li p ap twò bon. N ap chita konsa. Ah, mèsi, m ap kite m gen. Ah. Ou pa wè li p ap gen sans, ou pa wè li p ap gen sans, nou de fi, yon gason, gason fou nan mitan, wi. Ou rekonèt li? Oh. Di m, e pa mwen rekonèt? E mwen k ap fè w rekonèt li. Bon, m di w n ap fè yon foto, m chita pou m fè yon foto. Ah, m nan pale anpil avè w la, m pa di w mèt kite l, sa k genyen an fè enteresan tou la. Kite m al fè wout mwen papa. Ah cheri, yon foto pa pran wi. Bon, m di non, w di sa pa pran. E pa toujou menm nou twa k ap tire l. Ah dja, te m di cheri. M p ap fè foto a nou twa ankò, m pa ladann. M ap fè, ban m fè foto pou nou de a sèlman. Kounye a w te vle pale? Ah! Non, se pa telefòn pa m nan, non, m ap fè foto a pou nou nan telefòn pa m nan. E sa Paula genyen? Ah, sa pa pwoblèm, m pa vle pou ou deja fè pale anpil la, m pa vle pou bay, pou fè pil pale anpil, sa pa anyen. Oh! Nou pa di nou fini? Oh! Oh, oh, tout sa nan manje nou la. Ban m telefòn nan, nou pa fini? Ban mwen telefòn nan. Ou pa di sa w gen nan kò w konsa, oh! Gade pou wè, gade. Waw! Pa wè? Pou fanm sa w toujou zizi. Mèsi. Mèsi pou fè m. Ah, m p ap fache avè m ou menm. Wa menm vye Jezi. Ah ah! Ay! Pwoblèm Jezi, pwoblèm. Ebyen, antoulèka Faby m ale, m kite w ap byen pase a nan jou. Mache. Kouman w pa ka tifi ti dam nan konsa? Ou wè tifi sa? Baz mwen li ye. M avè l nou zanmi lontan. Kòm ou pa konn jan manzè zizi. Ou pa konn kiyès li ye. Manzè zizi anpil wi. Ah bon, bon, ou konnen m p ap janm twonpe w wi. E pa sa m di w non. Eh bon, ok. Ah papa. M konte ansanm avè l non mwen menm. Paske m ka rankontre avè l, manzè pral fè m pale. Ann fè isit. Bon sa m te ka di w frè m. Depi de dat sa frè m, m pa t poko ou konprann. Men, ou konnen se fanmi m nou ye. Wè menm si m pa ka depeye son lòt moun fè l wi frè m. Yo, m kapab di w ou malad nan tèt frè m. Sa w ap di a la menm, e pa bagay jwèt non frè m. W ap pran tèt ou mete nan plas ou menm. Pou m di w frè m. Mete tèt ou nan bon pozisyon paske sa w ap di a pa bagay jwèt non. Fò pa fè legliz. M ap fè yon lòt moun fè l si m pa ka fè l. Mwen m ak nèg mwen m te prezante w li, ou pran nan men m cheri, m pa pran nan men w. M pa pran nèg nan men w. Ban m di w ti bagay, ban m di w ti bagay. M pa pran nèg nan men w. Ou dayè ou te kite l. Ou te ranmase yon nèg nan yon fatra, ou te kite l. M ranmase l. Sa k pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. Sa k genyen? Ou te kite yon nèg m pran l kounye a w ap bat mouda w, sa k genyen? Sa pa gen anyen cheri. Ebyen sa se ou k pran l nan men m. Epi w ap gade m konsa. Sa k genyen? W ap vole sou mwen dèske m ap gade w konsa, sa k genyen? Sa w fè sa? Li pa vre toujou epi w ap fè fòkè pou li, w ap fè enteresan. Ou pran l ou ti bat kò w ye w ap bat kò w. Non, m pa pran nèg nan men w. M tounen di w m pa pran nèg nan men w, ou te kite l. Ou te kite l, ou te kite l pou yon nèg nan fatra, yon nèg bagay konsa ou te kite l. Sa pa ka fè w gen fanm ankò non frè. E li wè fanm nan gen santiman chanje chanje wi. Konnen sa w di a byen se vre wi. Bat pou w pa fè nenpòt vye bagay apre se ou menm k ap wè konsekans lan frè. Nou ap panse avè l mwen sa w di a. Toujou sa kòm yon blòdè ke w konnen jan m jere bay yo mwen m toujou jere bay yo koulman m toujou di w bat pou w fè bagay yo swa. Apre pou pa regrèt an apre frè pam. Se kounya w wè l te bon pou ou? Non cheri, e pa kounya m wè l te bon pou mwen. Mwen wont pou ou dèske m wè w renmen rès epi konsa w ap bat kò ankò. E baw grimas. Yo, sa m di w la m pap bay vag non men. E m ap lage m wi frè m. Ah men tou an tou ale tou men n al bwè 2 byè tou men. Men pa gen cho non, nou gen dat nou pa fè ti.